Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa. Si se maten, bonjou pou ou, si se aswè, bonswa pou ou. Se zanmi ou Fafa, jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Back avèk yon new video pou ou. Videyo a kisa l ye timoun? Mwen te poste yon bagay sou stati Facebook mwen. Mwen te di pou nou vin poze m kesyon, m ap fè yon videyo sou YouTube pou mwen reponn kesyon yo pou nou ka fè plis konesans avè m. So jodi an timoun, repons yo pare. So, m pa vle fè videyo a twò long, m ap reponn mezi ke m kapab pou videyo a pa twò long. So, oh, avan m kontinye, pou moun ki pa gen Facebook mwen, non mwen se sou Facebook se Stephania Fafane Fanm Léogâne. Ok? Instagram mwen se Fafane14. So, n ap pase nan kesyon. Premye kesyon m ap reponn. Je, demwazèl sa di, Are you from Léogâne? Yes, ti chérie. Jan w wè non Facebook mwen an di. Stephania Fafane from Léogâne. Wi, mwen soti Léogâne. Gen yon kesyon ki di, kòman w fè bèl konsa? Gras Bondye. Gras Bondye leve m. Wi, se gras Bondye ki fè m bèl konsa. Gen yon kesyon ki di, oh, moun sa di, e pa m pa wè Neptalia. Neptala, ti cheri. Gen yon kesyon ki di, gen yon kesyon ki di, what? Ki kote ou soti Léogâne? Ki kote m soti, ki kote m soti Léogâne? Mwen soti Lakil. Mwen soti Danpis. Mwen soti Sayira, Pòtay Sayira. Because m te rete tou lè twa kote sa yo. Gen yon kesyon ki di, epa ou pa janm fè vlog sou chanèl la. I know. Rezon ki fè mwen, epa mwen poko fè vlog, se paske timoun mwen pa vrèman yon moun ki renmen sòti. But m te pwomèt ou ke n ap jwenn, m te pwomèt nou n ap jwenn vlog sou chanèl la. Nou mèt pran ti pasyans, n ap fè vlog pou ou, ok? Moun sa di konsa. Èske ou gen mennaj deja? Si wi, si wi, m ap pran w nan men mennaj, m ta renmen pran w nan men mennaj ou an. Si non, renmen avè m pou nou fè de bèl pitit. Cheri, ann al fè pitit. De gason, de tifi. Ok. M gentan ansent. De pitit pral tonbe. De bèl pitit. Ok. Depi nan li mesaj la m gentan ansent. Kwè gen yon kesyon ki di, èske ou menm a Nepta menm manman menm papa? Non, nou pa menm manman, nou menm papa. Gen yon kesyon ki di, ok, moun sa di konsa, èske si Eliante ta mande pou souse l pou li, pou l ka fè yon kolab avè w oubyen yon videyo, èske w ap dakò? Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Eliante, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Timoun, m tèlman renmen Eliante. Tout jounen fò m gade. Gen videyo Eliante fè m gade, m regade ankò, sitou pou prank li yo. Pou m reponn a kesyon èske m ta fè l? Timoun, m p ap ba nou manti. Mwen pa ta fè l. M t ap di Eliante, ou nan cho avè m. Si ou pa fè videyo sa avè m, m ap di Kela sa. M ap di Eliante, si ou pa fè videyo sa avè m, m ap di Kela men sòri. M ap di kilè w ap cheat sou li. Yeah, anyways, m jis reponn konsa because ou di pou m ta souse l oubyen pou l ta souse l pou mwen jan w di l lan. M pa konn de kisa w ap pale. Ou di li pou m ta souse l pou li, whatever. M pa konn de kisa w ap pale, ti cheri. Ok. M pa ka fin reponn tout kesyon yo non jodi a, timoun. Gen yon kesyon ki di, ki kote ou rete nan Orlando? Paske mwen te wè, mwen konn wè w ap sòti nan apatman Milenia. Oh! Mwen konn al nan apatman la, mwen te gen moun ki te rete la, but e pa la mwen rete. Ok! Gen yon kesyon ki di, èske ou menm a Neptalia se pitit Mirasen Bòlèt? Mwen menm a Neptalia, nou se pitit Mirasen Medi, nou pa pitit Mirasen Bòlèt. Paske papa m pa siyen Bòlèt, papa m siyen Medi. Ok. Gen yon kesyon ki di, mwen kè w toujou kontan, èske kè w toujou kontan vre? Konsa vre, èske w pa konn fache? Of course, mwen konn fache. Ok, timoun. Onètman, m pa yon moun ki fache, m pa yon moun ki fache fasil. Bon, come on, timoun. Kòman m ta fè pa konn fache a? Epi, sorry, timoun. Epi tou, nou panse si m ta fache, m gon bagay ki pase m, nou panse m t ap janm vin pran kamera, m ap fin filme, alo timoun, m pa sou san m jodi a, but m oblije vin fè videyo. No! Yeah, m konn fache. M konn fache. Ok. Gen yon kesyon ki di, konbyen kòb ou gen sou account ou? M p ap di w, m ap ba ou. M ap voye w al, m ap fè w al tcheke. M ap ba w tout bagay yo, so w al tcheke. Gen yon kesyon ki di, èske ou a Nepta se menm manman, menm papa? Sa fè de moun ki poze kesyon sa. Non, nou menm papa, nou pa menm manman. Ki jou nan semèn nan, ki jou prefere w? Pou le moman, jou nan semèn nan ki jou prefere m? Pou le moman, ok, jou prefere m nan semèn nan se jou ke m pa al travay. Ok, se jou sa ki jou prefere m. Apa m pa wè Nepta ou fè videyo a Nepta ankò. Nepta la. Gen yon kesyon ki di, m renmen lè, se, sa pa yon kesyon. Mwen renmen lè ou ap ri. Thank you. Gen yon kesyon ki di, poukisa bouch ou toujou woz? Ban m di nou. M se yon moun, timoun, depi m pral fè videyo, depi m annik di konsa m pral fè videyo, bouch mwen, li tou tounen woz. Gen yon kesyon ki di, what? Mwen ta renmen fè yon kolab avè w, mwen se yon YouTuber. Èske l ap posib? Yes, l ap posib. Ki non w gen sou YouTube? Fè m konnen ki non w gen sou YouTube. Ki non w gen sou YouTube? Ok. So, demwazèl sa di, èske ou panse, non, èske ou panse Ayiti, what? Èske ou panse Ayiti gen yon chanjman? I don't know. I don't know. Jenòm sa di konsa. Ki kote ou sòti Leyogàn? Sa fè de moun ki poze kesyon sa. Mwen di nou. Mwen sòti Lakil. Mwen sòti Danpis. Mwen sòti Sayira. Paske m te toule twa kote sa yo. Demwazèl sa a di, mwen te, sa ti mwen kòmanse granmoun pa wè. Nan yon challenge ou te fè a Nepta, bagay lan te, Nepta te mande w èske fi konn atire w, èske bagay lan te di wi, èske se vre. Non, ti cheri. Fi pa konn atire m, mwen pa renmen fi. E gason mwen renmen. Kesyon sa a di, èske ou gen pitit deja? Non. Mwen poko gen pitit. Poukisa ou pa janm fè story time? Cheri, ou pa vrèman gade videyo m yo? M fè deja. Mwen toujou gade videyo yo, menm ke mwen pa kòmante, mwen renmen w anpil Fafane, kontinye. Thank you, ti cheri doudou. Kesyon sa di, konbyen sè ak frè ou genyen? M gen 2 frè. Ti cheri, mwen gen 2 frè. Mwen gen 4 sè. M pap ka fin reponn tout kesyon yo non, timoun. Ki kote ou rete? Mwen rete lakay mwen, ti cheri. W ap viv ak mari w oubyen w ap viv ak fanmi w? Mwen ap viv ak fanmi m. Menm ke m t ap viv ak mari m tou. M t ap still t ap fanmi m. Ok. Kesyon sa a di. Non, sa pa yon kesyon. Ou se yon bèl timoun Fafane, mwen renmen w anpil. Mèsi cheri doudou. Love you too. Kesyon sa a di, moun ki gen yon lan vrèman lucky paske li gen yon bèl timoun nan men l. Thank you. Thank you. Yo di moun kout renmen gouye, èske w konn. Poukisa tout vyolans sa? Poukisa tout vyolans sa? Ki dènye fwa ou al Ayiti? Ki dènye fwa m al Ayiti? Depi lè m sot Ayiti, m pa janm al Ayiti. Sorry. W ap viv ak manman w oubyen ak papa w oubyen fanmi w, ak kiyès w ap viv? M gentan reponn kesyon sa a deja, but m ap di m ap viv a sè m. Èske se Orlando ou rete? Mwen konn wè w Orlando. Ki kote? Yo pa reponn kesyon pa kesyon. But yeah, mwen se moun Orlando, timoun. Yeah, ou konn wè m Orlando vre. Sa kesyon sa di? Mwen renmen fason ou toujou ap ri. De moun, yo toujou di moun ki a, mwen renmen fason ou paske ou toujou ap ri, sa vin rann menm ke m ap gade, menm ke m te fache m ap gade videyo mwen toujou ap ri tou. Thank you, baby. Konbyen pèsin ou genyen? Konbyen pèsin mwen genyen? M gen 7 pèsin. Kesyon sa a di, ki dènye fwa w al nan relasyon seksyèl? Memwa m pa fidèl non, franchman. Memwa m pa fidèl, m pa ka sonje. Pa gen bon memwa, pa gen bon memwa, kòman fè m sonje bagay sa, pa gen bon memwa. Kesyon sa di, so, m ap reponn sa, se dènye kesyon m ap reponn nou. Paske m pa vle fè videyo a twò long, timoun. M panse n ap konprann sa, ok? Ki jan de gason ou renmen? Ki jan de gason mwen renmen, timoun? Sa depan. M pa vrèman baze. Like, m pa konn. M pa konn, lè w ap pale de jan, èske se de bote oubyen de kalite, but m pa vrèman konn de kisa w ap pale, like. Ok, timoun, gen anpil kesyon toujou, but ok, timoun, mwen kite rès kesyon yo, si w wè m pa t reponn nou, se pa fòt mwen, because m pa vle fè videyo a twò long. Ok cheri m yo, mwen espere w ap konprann sa. Ok! Epi tou, si w wè, ok, si w wè m pa t reponn yon kesyon nan videyo an, like, èske m ka di pou w repoze m li pou m reponn? Ok, si w wè m pa t reponn kesyon w lan nan videyo sa, m vrèman sorry paske mwen pa vle fè videyo a twò long timoun. So, avan ke mwen ale, m ap mande pou ou abòne a chanèl lan, like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage, pou yo rive jwenn ou dirèkteman. Se te zanmi w Fafa, so n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!